Jire ak Biyou se de moun ki rankontre nan bis pandan yo sot Ayiti. Kèlkepa, yo vle al repoze yon kote pou yo fè ti pale. Ann swiv pou n wè. Moun nou ta renmen wè, lè de moun sa yo desann bis lan, ki kote yo ta pral chita e kisa yo ta pral di? M konnen tou ou pral di, 15 jou aprè, kòman Biyou fè gen menm rad la sou li e Ti Chire gen menm rad la tou? Se pa youn nan sa k enpòtan pou mwen. Sa k enpòtan pou mwen mwen menm, se jan yo rankontre a, san planifye, san yo pa t pwograme. E Ti Chire etone jan l rankontre a Biyou ankò. Ann swiv. Donk m pa konn pi devan si bagay yo ka chanje. Non, pa gen anyen ki pral chanje. Paske m vle reyalize rèv mwen, m pa vle lage tèt mwen nan anyen ki mal. Waw. Sa m di w lan se sa. Men, m p ap felisite w pou w al lage tèt ou nan sans sa a non. Men, èske w konnen ke w vrèman bèl? Vrèman? Anpil. Mèsi. Donk, nan Sendomeng m toujou wè bèl moun e m wè anpil bèl moun. Se pa premye fwa. Men, pwoblèm oubyen rezon ki fè mwen pa kwè nan bèl moun yo, se sa m wè y ap fè devan je m yo. Ok. Sa vin koz, se sa k fè lè w te nan machin nan m te twonpe de ou. M pa t panse se jan de moun sa w te ye paske abiman w pa t pèmèt mwen se ou menm menm. Paske m te panse ou te, ou pral menm jan avèk yo. Se pou rezon sa a, m pa konnen si sa ap deranje w, si l p ap ba w pwoblèm, pou te kapab pèmèt mwen gen nimewo w konsa. Kounye w konprann lè m te di w rankont lan pa t planifye, kidonk Ti Chire pa t gen nimewo Biyou. Ou pral poze tèt ou kesyon, jan ou de a te desann bis lan, kòman Ti Chire fè pa t gen nimewo l? Ebyen ou pral swiv. Ti blòdè sa k a mayo wouj la, ou te wè ki te vin fè yo tou a ki t ap pase a. Ebyen li t ap swiv Biyou. Ti Chire li menm lè l te mache a Biyou pou yo t al pale an, li stil ret nan telefòn li sèlman. Epi misye ap fikse Biyou, li fè l on sin vin kote l. Biyou al kote l. Se bèl dyalòg sèlman k ap tonbe. Moun y ap pale, ti jènjan ap eksprime l, Biyou ap fè l repons, dyalòg ap tonbe. Kounye a la kote Ti Chire? Ti Chire stil ret kanpe toujou nan telefòn li. Li sonje Biyou te di l l ap vini l al kot on moun. Men se pa sa k te enpòtan pou li. Ti jènjan ap pale toujou. Reflèks fè Ti Chire pa t gentan pran nimewo fi a. Sa p ap deranje w? Fè m jwenn nimewo telefòn ou. Poukisa? Rezon k fè Biyou di l p ap ka ba Ti Chire nimewo a. Li gade byen lè l ap pale a reflèks la, Ti Chire nève, Ti Chire voye men ba li, li di l ale. Paske m mete w alèz deja. M pa bezwen okenn zanmi. M pa bezwen zanmi Sendomeng. M p ap kapab. Sa m vin chèche, m vin chache travay. M di w sa deja, m pa pitit tèt mwen. M p ap ka ba w telefòn. Bon, se pa pou zanmi, jis se pou pafwa m ta renmen rewè w ankò, paske gon bagay m ap chèche ki se kalite, ke m pa konnen si lakay ou m ap ka jwenn li oubyen kèlkonk, men se pa pou yon bagay ki pral deranje w twò, ou mèt ban mwen li. Silteplè. Lè w jènjan, fòk ou konvenkan. Bravo Ti Chire. Ti Chire jwenn nimewo a kanmenm. Se bon nimewo a? Ya, li menm. Ou kwè nan ou? Ya. Non an dabò se Biyou? Ya, Biyou. Dakò. Biyou. Kidonk, M ap ekri w. Dakò, m ap tann mesaj ou. M p ap ekri w nan lè ki pral deranje w, paske m konnen ou gen dwa di m ou pa gen zanmi, men. Non, ou mèt ekri m nenpòt lè ou vle.